byen manje la, cheri. Si w fin manje la, nou kapab. Ouh! Te byen grangou la. M pral fè yon ti priyè. Manje a, m te tou fè retire l pou ou. Bonswa. Bonswa. Bro, e pa ou ki te kite bòl sa lakay la? M pa sonje sa non. Bon, epi m wè bòl la lakay la, m panse. Gen dwa e mwen tou mete l la, m pa konnen. Li te ka ret nan machin nan. Ah wi. Sa k pase m? Ou sèvi wi baz. Non, m ap manje, m ap manje mwen, m ap manje mwen. Sa w ap di konsa Baby? M ap manje mwen, m renmen de bagay zwa m sot fè lakay la la. Ah bon? Yeah man. Men sa w fè m la menm? Hein? M ap manje mwen, bay manje a lòt moun ki grangou mwen. Ou p ap chita avè nou la tou enjoy? Ah, nou pa relax. M ka toujou chita men m p ap manje menm. Ou p ap bwè ji tou? Non, m p ap, ou mèt kouvri manje a, m p ap manje. Ou serye? Non. Mwen m ap manje, w ap gade m? Men degaje nou, nou mèt manje. Non, w ap fè nou wont. Ah, e pa vre, m p ap fè nou wont, m ap manje. So, matant ou te gentan fè manje? Wi, wi, nou te fè pil manje maten an la, monchè. Maten an la, patnè, li fè m kabrit. Ou konn moun ki renmen moun ki renmen kabrit. Ou konn moun ki renmen kabrit. Yo gentan fè pil kabrit. Manje pa kabrit ou manje jodi a. Kabrit, frè m. Si m fè yon rapò nan figi w la, patnè. E nik sot kabrit la tou pi. E nik sot kabrit wi, baz. Sak sot manje. Ou pa manje avè m? M ap jere. Non! M pa fè sa. M pa vle vant lan, m pa vle vant lan gwo. Wè sitou diri, m pa manje diri nan lè sa. Ah, non, se pa w. Non, yeah. Yo toujou di moun pa fòse pou n manje. Non, sa e bagay pou pa janm fè. Si w ap fòse yon moun manje, moun nan ka panse pwazon w ap ba li. Moun nan ka panse pwazon, e pwazon w ap ba li. Se chen a konto rèv li p ap mache nan nwit non. Se chen a konto rèv li p ap mache nan nwit. Sa vle di. Si w koute kout pete nan bouda w. Manje sa tèlman bon baz. Si w te konn ou te pran 2 kiyè. Non, m p ap manje manje. Manje avè m, m ap mete yon ti kal nan bouch ou. Wè sitou pwa nwa, m pa renmen pwa nwa. Sa l fè w? Hein? Sa l fè w? Li pwa nwa, pwa nwa deranje m rapid. Oh, ok. Pwa nwa deranje m rapid. Ou pa manje nenpòt bagay? Non. Ou wè tankou lakay la la. Ou pa manje pwa nwa, papi? Ou menm ki pa manje pwa nwa? Ou wè tankou maten an la? Depi kilè? Se kale, se kale manman m kale m. Madanm mwen kale m pou l fè m manje. M di m pa manje. Wi, kale, kale yo kale m lakay la pou m manje. M konprann kounye a. Kale. M konprann. Men m ap manje pou ou. Manje a bon, manje a bon. Sa w gen la? Pa gen anyen. M just ap panse. Panse a kisa? Ou gen mennaj kounya? Non, a manje k fèt la maten an lakay la. M just ap panse. Ou pa t rele m vin manje avè w? Ou wè nan moman la yon sèl bagay m santi m ta manje la, yon ti sèl. Yon ti sèl? Gen nan kizin nan wi. Pran ti sèl mwen, pran ti sèl mwen. Pran ti sèl mwen. On remèd w ap fè oubyen m pa konprann? Non monchè, pran ti sèl mwen. Ou wè biza jodi a baz. Pa tèlman monchè. Jan m konnen w renmen manje w. Sak pase menm m on ti m gonfle. Oh bon, ou bezwen dlo? M gonfle. M pran ti sèl. Met on ti sèl anba lang mwen. Bon. Mwen met sa la mwen. M gonfle. Bon, bref, m p ap rete non. Ebyen ok baz. M p ap rete. Kilè n ap wè la? Bon, m ka toujou tcheke w pita. Paske gon rès manje lakay la. Gon rès manje lakay la. M pral bay chen l. Ok, ok. M pral bay chen rès manje a. Fò w bay chen yo manje. M ale, m pa rete non. Ebyen ale mesye. Ebyen ok kolòn. Antouka, bon apeti. Menm si w fè nou wont. M swete pwochèn fwa w pa fè nou wont. Non, m pa fè nou wont. C'est mon tempérament, c'est mon tempérament. Yeah, c'est mon tempérament, j'aime pas, j'aime pas, j'aime pas. Ou mèt kite fransè a. Yeah, j'aime pas. Ok. Bravo. M lage. Pa ranmase bagay atè non, al lakay ou. Non, m lage. Bèl ti pitit. Alo ti lèzanj. Mwen la toujou gen bèl timoun lakay li. Orevwa. Dakò. Bravo, m kite bòl la. Mèsi. Mwen gen zanmi nan Sendomeng monchè. Ay di m gen 7 zanmi m al lakay yo 7 la pou yo kay yo youn pa gen manje menm. Jeff la menm toujou ap radote lakay li se sesi se sela. Lakay li chat kap dòmi nan recho kòk nan e pi mal. Bon zanmi. Bon zanmi. M rele l. Ok. Yo, yo. Alo. A gen la zo. Alo. Ya. Koze mwen, m di m ap kite kay granmoun sa, mwen sa fè m di m ap kite kay granmoun sa, mwen nan anpeche m kite l. Sa gen la ankò. Men depi maten m leve la frè m, granmoun nan pa fè anyen lakay la pou moun manje non menn. Misye tou ap plen wi. Men gen manje la papa. Manje a prèske bon, ou mèt vini. Ki manje ki gen lakay ou a la? Ah, gon bon diri a legim la. M konnen w renmen sa anpil. M ap vin plen bouda m. M ap tann ou. Banm di w pawòl. Èske m pa tou vin avèk mwen pou ret lakay ou a? Oh! Ou pa sou kont mwen la toujou? E kwè isi a sèlman w manje? E on di ou poko vin a rad ou? Enben ok frè m ap pull up sou, m ap pull up sou ou. Fè yo met grate mwen tande. M ap vini. M sezi, m pa Li menm ki fin rele m pou l retire manje a kite pou li. E anplis la li kite manje a epi m pa konprann jan l ale a tou. Epi tou l mande sèl pou l met anba lang nou. M pa konprann atitid sa non mwen. M swete m jwenn yon bagay m manje anndan la. Bon la jwenn pa jwenn yon bagay anndan la m manje la m va montre yo defwa de konbyen fè. M ap konn si m te di yo fè m. Konn si m te di yo fè m. Ke yo tou pran m abite nan yon dezè avè l. Si dezè m antre la m pa ka jwenn manje, ke yo tou pran m abite nan yon dezè avè l. Chat sa yo kou pa bon yo pa ka jwenn manje m nan. Men kizin vid. Kizin vid. Kizin vid. Sa w gen? Kizin vid. Ou grangou? Kòman m pa grangou a? Sa te ban mwen depi maten? Sa te ban mwen depi maten? Kòman m pa grangou a? Kòman m pa grangou a? Kòman m pa grangou a? Men fè l non. Kouri, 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 ale vit wi. Men, ale chache. Kouri, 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 achte ti magi. Kounye a wi. Kounye a. Kote, kote. Ki magi, ki magi? Bè ou pat? Magi, m ap pran magi. Se èske e bè oubyen pat? M pran bè. M pa ka, si m pa ka, si m konnen m pa ka fè, m pa fè. Men, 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 ale vit. Kote nan men w konsa, m men nan pòch ou. M, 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 m. Men nan pòch ou, konnen ti magi. Ou di m magi bè. Magi bè. Ale vit, ale vit, pitit. Konnen, m ale met la nan fou a. M ap met dlo a bouyi. Fò w prese wi. M ap vini. Gade mache. Ou pa grangou. Ou pa grangou non. Si w te grangou, ou ta prese. retire bagay sa. Moun nan pa ka annik pase li depoze kòb li l al achte pou kont li. Oh, men biznis sa menm, yo menm e moun bò isi yo ki te ede manman m fè l. Apa e ou k nan boutik la? Ah, e mwen k la wi, manman al achte lè fè mache. Ap gen. Manman w poko, manman w poko, e pa manti non, m wè kòl madanm ak yon pakèt bagay. Ah, bagay boutik la. Ah. Ah, men moun vin achte. E kisa w ap pran? Ou mèt vann, ou mèt vann li, ou mèt vann li. Mèt vann li. M pa konnen non, se nan biznis nan m ye wi. Pou konbyen w mande? Konbyen 35 goud la? Oh, ok, ok. Oh, sirèt la e konsa l vann? Woy! Pou moun bò isit yo pitit, depi yo parèt, yo annik depoze kòb lan konsa antre konsa yo vle. M pa konprann manman m menm nan biznis lan. Tèt chaje. Men depi wè sa e zanmi manman w yo ye. Tann dat sa chodyè a cho l ap plenyen, vant li ap fè l mal, li grangou. Ou di l pa al achte ti magi a lontan sa. Li pa janm vle. Chodyè a cho la wi. Men mwen menm m ta pran ti kann espageti a pase m grangou tou. Kote li? Bon, se konsa yo ye. Epi w pa janm di sa w ap achte. Ah, ou mèt vann li se. Vann mwen mete ya. Yo toujou vann, lè w vin achte, yo vann moun ki la avan. Non, ou mèt vann misye, ou mèt vann misye. Kisa w vle? Likè. Leche. La leche, lèt, lèt, lèt. Ou gen ou konn nan espagnol la. Men se lè avanse la, se nou wè bò isi a, wè la la leche. Vin achte la ka di leche, li wè son ayisyen li la di vann mwen lèt. Vann mwen lèt. Men lèt, manman m di m sa, tan ankò, tan ankò, moun nan pa ka di m leche, lòt pase vin la di m Kijan l te di sirèt la? Kisa w vle, mesye? Ban m yon sirèt. Bay chiklèt?